반쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. Salye chak zanmi, konpatriyòt, oditè, oditris. E jodi a, nou pral li yon bèl lèkti pou ou, se nan Efezyen 5, vèsè 21 a kontinye. Paske Labib, nou pa ka rete endiferan san nou pa li Labib. Tit la di, Devwa moun marye yo. Li pale pou ni fi ni gason. Nou yonn dwe soumèt devan lòt pou respè Kris la. Sa vle di ou menm ki konnen w ap sèvi Bondye e ki konnen ou vle pou fwaye w ka grandi, pou n reyisi fwaye w, nou yonn dwe soumèt devan lòt. Vèsè 22 a, sa se pou medam yo, Soumèt devan mari nou, menm jan nou soumèt tèt nou devan Senyè a. Nou dwe soumèt devan mari nou. Gen medam yo ki konn rive bay mesye yo kalòt, kòlte mari yo, maltrete yo. Yo pa pran swen mari yo vre antanke madanm marye. Men si w vle mennen yon fwaye ki pote fwi epi ki ka pèmèt ou rive nan syèl la o dènye jou, ou sipoze soumèt ou devan mari w menm jan ou soumèt devan Senyè a. Se sa Bib la mande, nou sipoze aplike tout sa. Vèsè 23, Mesye yo se chèf madanm yo, menm jan Kris la chèf legliz la. Se sa k fè medam yo, nou dwe respekte mari nou, renmen mari nou, pa dezobeyi mari nou, e dakò ak tout sa mari nou di nou, bay love, karese l, renmen l, chouchoute l. Se sa vèsè 25, sa se pou mesye yo. Mesye yo, se pou nou renmen madanm nou, menm jan Kris la renmen legliz la. Sa, m konnen nou mesye, nou renmen goumen ak medam yo, men apati de jodi, se pou n sispann renmen yo, karese yo, fè tout sa yo mande. Ke Bondye beni nou. Silteplè, nou va kontinye li rès vèsè yo, paske nou pa t vle videyo a twò long. Se la nou met fen, ke Bondye beni.